Moun ki deja sou entènèt la, ki deja branche emisyon Via de la Jeunesse. Via de la Jeunesse. Bonjou avèk tout moun ki deja abò lemisyon Via de la Jeunesse. Se sa. E ki deja abò, yo di m anpil moun deja abò emisyon an, se sa. Anpil moun deja abò emisyon Via de la Jeunesse ki pase sou antèn radyo Vial FM. Se yon plezi pou nou salye w ankò piske moun yo apèn ap branche sou entènèt la. Deja yon gran mèsi avèk tout moun. Se dezyèm sòti emisyon an pou maten an, moun ki sou entènèt la, piske nou apèn ap moute sou entènèt la. Sijè a se, èske lè yon jèn pati, li pwofitab pou peyi a, se sa? Èske, Jean Félix, lè yon jèn pati, èske. Wi, èske lè yon jèn pati kite peyi a, èske se li ki meyè chwa a? Èske li ki meyè fason oubyen meyè solisyon an? Èske se pati an ki meyè chwa a? Wi Toussaint, èske se sa? Lè yon moun pati, lè yon jèn pati, èske se li menm ki solisyon pou peyi a? Èske m ka wè l konsa? Se yon trè bèl sijè, ou a kapab patisipe avèk nou vizavi avèk entènèt la, gras avèk entènèt la, w ap kapab patisipe avèk nou pou maten an. Mèsi avèk moun, tout moun ki deja sou entènèt la, anpil etwal, mèsi avèk Patrick Louis k ap fè tout manèv teknik yo, e mèsi tou avèk tout moun ki deja konekte Radio Vial FM le 100.3. Madam, mesye, èske lè yon moun pati, lè yon jèn pati, èske li benefik pou peyi a? Men w ap kapab ekri nou, w ap kapab ekri nou e anba live la tou, w ap pataje l epi tou ekri nou, èske se yon trè bèl sijè. Kite n salye PDG nou, Calix Junior Sanon Titoupa, mesye a k ap fè yon pakèt bagay anndan kominote a, anndan premyè seksyon komin de Petit-Goâve Vialet, gwo bigòp pou ou PDG, piske mesye a k ap fè yon pakèt bagay. Ann raple ke se yon sèl kote Vialet ou kapab fè konfyans avèk lajan w, se nan Socimed, se la ou kapab sere lajan w, li nan menm lokal avèk Radio Vialet FM, de même Hirondelle Jardin d'Enfants ki nan menm lokal avèk Collège Mixte La Perfection, ebyen se sèl kote tou ou kapab mete timoun pa w la lekòl avèk Madam Felissa Kouakou. Èske yon jèn lè l pati peyi a, lè l pati kite peyi a, èske li benefik pou peyi a? Kisa nou di? E te mwen refè l ankò, jan m te fè l talè a. Lèse mwen salye chak grenn moun ki deja anba live lan. Donk, sa k kòmanse pataje l, ann kontinye fè sa. E chak moun ke ou voye l bay, se nou osi, e ou ankouraje nou pou n fè plis efò. E sijè a deja lanse, m pa konnen gen moun ki anba live lan ki kapab di sa yo panse de sijè a tou. Wè, paske li, dèfwa, se sa, mèsi anpil. E, wè, èske lè yon moun pati, lè yon jèn pati, petèt ke li benefik pou peyi a, li benefik pou peyi a. Mwen, m ap di nou, nan sitiyasyon ke Ayiti retwouve l la, e sa se mwen menm k ap pale, nan sitiyasyon kritik ke Ayiti li menm li retwouve l, madam, mesye, gen anpil dèfwa lè yon moun kite peyi a, yon jèn kite peyi a, li kapab yon benefis pou li. E m p ap di pou jenès la, men li benefik pou li paske dèfwa Ayiti w ap goumen avèk 3 bagay. Gen 3 bagay ke w goumen avèk ann Ayiti. Ann Ayiti, w ap batay kont lensekirite. E Ayiti, w ap batay kont lamizè. E ann Ayiti, w ap batay osi kont e kesyon moun renmen di l la, kesyon, èske m kapab di l konsa, kesyon e malfektè ann Ayiti. Sa vle di ke, bon, kesyon malfektè a li pa twò pwoblèm paske ou ka goumen avè l. Ou ka goumen avè l. Men, gen de bagay m garanti w, sensèman, ou prèske kòmsi lè w Ayiti, ou pa ka batay avè l jodi a. E nou gen yon Leta ki pa fè okenn planifikasyon pou lajenès. E Leta rate tout kote l te dwe fè planifikasyon yo pou jèn nan. Nou genyen jenerasyon pa m nan e mè di nou ki ap plonje de jou an jou. Jenerasyon pa m nan ap plonje. Mèsi avèk anpil moun ki sou live la. Mèsi avèk Watson Toussaint. Mèsi avèk Jean Saint Louis. E wè, nou gen jenerasyon yo ki ap plonje de jou an jou, ke Leta ayisyen pa mete nan kondisyon, e Leta ayisyen vyole tout dwa lajenès. M pa di nou dakò avè m. E jodi a, ann Ayiti genyen de òganizasyon k ap batay kont e pou dwa moun ann Ayiti. Men m ap mande poukisa tou yo pa batay tou e pou dwa lajenès respekte anndan peyi a. Lè yon nèg leve mesye, ou gen 35 an, ou gen 30 an, malgre ke ou fè etid sa leta mande a, ou gen bak 1, bak 2, kounye a jodi a nou gen bak inik, ou genyen diplòm oubyen sètifika de yon bagay pwofesyonèl oubyen de yon syans ke ou aprann, alòske yo mande w 3 zan, 5 an eksperyans, e leta pa ba w travay, mesye. Èske w wè peyi sa fè planifikasyon pou lajenès? Se sa. Fòk kounye a nou menm nou konsyan ke peyi a pa fè planifikasyon pou lajenès. Se sa. Peyi a pa fè planifikasyon pou jenès la. Kounye a jenès la li menm, mesye, jenès la gen yon sèl chwa wi. Chwa jenès la jodi a la, se pati kite peyi a. Pati pou l al dèyè pen. Jodi a, kòman ou fè mande jenès la pou l rete nan peyi a, kote ke sak siman ap vann 250 dola? Jiskilè jèn gason sa li menm li pral konstwi, pral fon ti kay? Jiskilè jèn fi sa li menm li pral fon ti kay? Se sa yo pou nou fè analiz de yo, lè sa nap wè ke eske jèn nan li menm, eske pwòp leta a li menm li pa ankouraje jenès la kite peyi a. Alò, tande, te m di, te m di yon bagay nan sijè sa a. Donk. E ann gade avèk Patrick Louis ki di premyeman gen ensekirite e dezyèm bagay la se chomaj. Wi, moun ki anba live la k ap kòmante. Ok. Byen avan ke m rantre anndan sijè a, lèse mwen salye Manola ki branche depi Mawòz, se yon fan enkondisyonèl, donk li pa janm pa la. Ok. E donk pou nou rantre nan sijè sa a, alò, pandan ke nou gen yon zanmi ki nan kòmante ki pale sou plan sou plan sou pwen sekiritè la, pa vre? E ann gade pou nou wè, anndan peyi sa. Se talè m te m salye Jason Marcelin ki di frè m mwen wè moun kap pale mwen mwen wè moun kap pale a non m pale èske l pa wè moun kap pale a? Li te vle di l pa wè moun kap pale a. Oh men mezanmi yo pa wè m mwen menm map gad tèt mwen frè m. Ok ann ale. Ann gade, yo di nou gon deviz ki se libète, egalite, fratènite. E se sa nou ranje mikwo a. Ok bon bagay. Donk, libète, egalite, fratènite. Pa vre petèt? Wè. Ann ale. Depi ki èske w santi w lib? E mwen pa ka santi m lib. M pa ka di m lib. Si sinon m ta bay manti a pwòp tèt mwen. Vwala. Èske w santi w egal? Non, pa gen, non, anyen. Èske w santi ke w gen fratènite lakay ou? Non, jodi a, gon grenn bagay ke m pa dakò yon moun di. Men dirèkteman, sa vle di ke. Ki non, e du sol soit yon seul maître, m pa ladann. E. Mwen ou nèg ou. Non, mouri a bwa nou te pèdi sa kèk tan sa, nou pèdi sa an Ayiti. Men, du sol soyons seul maître, marchons unis, sa pa genyen ankò. Se pou m pwouve w. Mèsi avèk MC Danielo ki anba nan live la. Se pou m pwouve w, MC Danielo, m salye w. E se pou m pwouve w ke nou menm an swa, nou poko kapab itilize libète, egalite, fratènite. Donk, sela ve dire ke nou oblije kite peyi sa a. Donk, si nou kite l, m pa di l se yon move chwa. Men gen de moun ki ret nan peyi sa a. Se moun ki pa kapab menm tou reziyen. Mwen menm. Men moun ki kapab la kounye a, l kòmanse chanje. Bon, e ann gade ankò, gen moun, gen Patrick Louis k ap fè bèl kòmantè, li di, m pa gen kredi pou lajenès. Pa gen, vwala. Pandan ke nou fin baze sou sa ki gen pou wè avèk libète, egalite, ann ale pou wè, sou le plan éducatif. Edikasyon an disparèt. Disparèt. Li an vwa de disparisyon pou mwen menm. W ap gade kounye a, anndan yon sistèm edikatif, ki sa k genyen? Èske kounye a, yon timoun kounye a, li pa bezwen kanè non pou l al enskri nan lòt lekòl? Wè sa k ap fèt, paske Leta pèdi tout kontwòl. Leta pèdi tout kontwòl nèt. Sa fè byen dè tan, wi. Sa vle di, tout kondisyon yo gentan reyini pou n kite peyi sa a. Se sa k fè m se de. Men si n pa kite peyi a tou, men se pa Leta ki koz nou pa kite l. E swa nou pa gen mwayen de deplasman, oubyen nou reziye nou. Nou reziye. Mesye, sa fè m tris dènyèman an. Gon ti jèn ki tonbe Matisan wi, ki gen 19 an wi. E m ap di w, moun ki reziye a, se moun k ap piye wi. Konprann sa? Mèsi avèk Jean Rodney Moïse ki anba live la k ap swiv. Jean Rodney, mwen salye w patnè m, kouzen pa m. Donk mwen salye w. Moun ki reziye a. Moun ki reziye a, se moun, zanmi m, ki nan yon bwat ki ap piye wi. Konprann sa? Se yon moun ki gen kote pou l, ki jwenn kote pou l piye, pou l manje, ki fè l rete. An Ayiti, majorite moun plonje dan la koripsyon. E si w pa plonje nan la koripsyon, sa k pase? Ou wè moun ki nan koripsyon, se yo k ap fè eksplwa? Jodi a, nou gen yon Leta ki pa egziste. Leta iresponsab. Bon m di w bagay. Kon ta fè konnen ke nou se jèn, nou pa ka moute yon. Etidyan k ap gradye. Men kote ke yo kite pou yo? Ki espas ki yo fè ki la pou yo? Ok. Mwen sa m ka di nan sijè a. Se vre nou pa gen, jenès la pa gen asistans leta ansanm avèk nou. Exactement. Leta pa bay jenès la okenn asistans. Men kounye a mwen menm sa m ap wè, èske pati kite peyi an, lè jenès yo chwazi kite peyi an èske se li menm ki solisyon an? M ap di w deja jenès se M ta di se avni peyi an, se fòs peyi an. Jenès lan se poto mitan peyi an. Exactement. Kidonk, p ap gen okenn devlopman ki ka fèt san jenès lan. Si jenès lan pa, si n pa gen yon jenès ki djanm, nou pa gen yon jenès ki gen kapasite oubyen yon jenès ki fò, p ap gen okenn devlopman posib p ap ka fèt nan peyi an avèk moun k ap viv anndan peyi an. Poukisa? Paske lè granmoun yo fin ale, se jenès yo ki pou la, ki pou la. Exactement. Kounya. Si jenès, si peyi an pa gen jenès, pa gen peyi tou. Pa gen peyi. Kisa ki genyen? Jodi a nou menm ki ta dwe pran la relèv pou n di ke nan kondisyon yo mete nou an pou n pati kite peyi a, nan kondisyon yo mete nou an pou n al pran imilyasyon lòt bò, menm jan avèk konpatriyòt la jodi a k ap pran imilyasyon la Repiblik Dominikèn. Kounye a fò n fè yon soulèvman jeneral kont moun sa yo ki mete nou nan mizè ke n ye jodi a. Nou pa dakò avèk sa k ap, kòm fason y ap trete nou an. Egzakteman, m pa konn si nou dakò avè m. Sa n bezwen an, se soulèvman jeneral pou n di ke nou pa dakò avèk trètman y ap ba nou an, piske n se avni peyi a. Èske ou konnen pa se kesyon de enterè mesken ki ap jere? Bon, nou. Èske w wè gon konsyans de mesken yo? Donk nèg la di konsa, mwen menm mwen pa pral pèdi lavi an. Pandan ke li si yo di l ke l'union fait la force. Donk, nou kon, nou si nou te ini nou. Mèsi avèk Roro Larose ki anba live la. Ok. Donk si nou te ini nou, gen anpil bagay ke nou t ap ka fè. Donk se la tèm nan sòti de l'union fait la force. Donk si mwen a Aldò mete ansanm, mwen a Emeline nou mete ansanm, donk nou di ke n ap leve yon sak siman, m panse ke enèji ke m t ap degaje pou m leve l mwen sèl la, li ap mwens. L ap mwens. Ok. E se sa ke nou pa. Dat ki respekte isi se dat egzamen ofisyèl. Sèl sa nèg isi respekte. Tande, ann gade pou nou sa ki gen pou wè avèk sekirite. Alò, imajine w, alò, pou yon nèg kounye a, Bon, kòm yo met tout sa n ap gen pou n bezwen, se Pòtoprens yo lage tout biwo yo pou n al fè yo, pa vre? Alò, pou yon nèg, ou bezwen yon bagay, yon, fè yon papye kèlkonk, donk se deja Pòtoprens pou monte pou al fè l. Men èske kounye a w ka ale? Non. Non, ditou. Ki sekirite ki garanti? Ki kredi ke w fè? Pa gen. Èske w prale w ap tounen? Non, chak moun ki ale Pòtoprens se de moun ki riske. Ki riske. Wi, yo riske ale. Donk, m di totalman nou ap viv avèk risk anndan peyi sa a. Donk se risk ke w pran pou reyalize prèske tout sa w gen pou w reyalize. Donk, w ap soti la, ou riske, paske w di kèt, e jan peyi a ye, jan sitiyasyon yo prezante la, èske m ap soti, m ap rantre? Wè, se sa k rive Ayiti. Paske kounye a, lè w rele yon moun di li monte a Pòtoprens. Donk, lòt granmoun yo konn ap eksplike m kijan sa te ye lontan. Donk, yo konn ap di konsa yo konn ap dòmi nan tout lari, lè yo pa jwenn machin, lè yo tout achte. Donk. Mwen sòti Channmas a 2 zè di maten pou m antre Kafou a pye. M ap pase pa Matisan a pye. Nou yon gwoup jèn. Ok. Èske w ka fè jodi a? Jodi a non. Menm a 2 zè de lapremidi w pap fè l. Jodi a? Menm a midi w pap fè l. Oh. Jodi a, Matisan mèt la se pi gwo baryè ki mete pou tout moun ki nan Gran Sid wi. Poukisa? E èske pa gen yon fason ke ka repanse lè choz? Se sa. Nou gon leta ki demisyone, nou gon leta ki demisyone, yon leta ki di tout jan sa ap mache se byen, men nou menm lajenès tou men n mouri. Jodi a lajenès la konsyan, bon, lajenès la pèdi tout sa l te genyen kòm valè. Bon, te m di w, li pèdi l poukisa? Se rayi yo genlè fè rayi peyi a. Men, ti gwoup moun ki mete nou nan sitiyasyon nou ye a, yo pa anpil non. Yo pa anpil, men E jenès la pi fò tou. Non, jenès la pi fò wi, men monopòl la se nan men yo li ye. Oh, kot sa n pa ka fè a? Nou dwe fè yon soulèvman jeneral pou nou pran monopòl la. Èske w wè nou gen ase de kapasite pou fè konsyan jeneral? Kounye a, fò n di ke fò jis, fò jenès nou an sispann, sispann viv ak 1000 goud. Subaltèn. Fò l sispann, fò l dakò ret grangou. Vwala. Peyi a, se kondisyon de vi e fanmi pa m ki chanje, men se pa kondisyon Ayiti ki chanje. Peyi a, okontrè peyi a se ap vin pi mal. Pi mal. Lè jèn inivèsitè nou yo ap kite peyi a, lè jèn fòmatè nou yo ap kite peyi a, men èske n ka fè peyi a avèk rejè moun? Ou konnen sa m vin santi? Se kòmsi nou fin fè de trou de konpòs. Donk, se de fimye. Donk, nou genyen yo, kisa w konnen fè apre sa? Mèsi avèk, mèsi Calix Junior Salomon di Toupa ki se PDG nou ki anba live la. Vwala, nou salye w PDG. Donk, a chak fwa m tande non an site, donk se yon plezi pou mwen pou m resalye w. Ok, donk se kòmsi nou gen des trous de compost. Donk, des trous de compost nou konnen se ansanm de konpozisyon ke w fè ki ka vin ba w yon fòm de fimye. Donk, kisa li la pou l fè? Li la pou l fè aske plant yo ka grandi. Donk, l ap pwize sa ke yo genyen, yo manke, e yo jwenn li anndan konpòs la. Donk, se kòmsi m vin santi ke jenès nou an, nou fin fòme yo, nou fin mete yo nan klas. Leta ki demisyone. Jodi a nou gen yon jenès ki pran nan siwo. May ki siwo, se siwo kann k ap dòmi. K ap dirije nan peyi a, je n fèmen. Anyen p ap mache byen nan peyi a, je n fèmen. Nou gen prè de 1 an nou pa ka pèmite a Pòtoprens avèk fasilite. Nou bèbè. Lamizè, nou bèbè. Chomaj, nou bèbè. Menm ti kal edikasyon yo ba nou an, yo kraze l nan men nou, nou bèbè. Jodi a, si n pa degaje nou fè yon soulèvman jeneral. Pase ou pa wè kisa ou ka. Tankou nou konn di, dènye priyè yon peyi pa ka bon manje.